li ye. Jan m t ap di a, se yon biznis li ye. Sistèm sa, li kontwole tout bagay, ok? Prizon, se yon biznis li ye. W ap wè gangster yo, atis yo, m p ap di gangster, you know, atis yo k ap pwomote mòd de konpòteman sa yo, yo gen record label, y ap chante, epi tout timoun vin panse vyolans se kòmsi se lamòd, ok? E poutan, apati de la, y ap gache vi yo, yo pral nan prizon. Moun ki envesti nan prizon yo ap fè lajan. Timoun nwa yo ap gache avni yo. Nou menm tou, nou enfliyanse pa yo menm. Gen anpil bagay n ap fè, nou pa konn sa n ap fè yo. Jan m di nou an, televizyon gen pou wè anpil avèk konpòteman nou. E se poutèt sa, nan sistèm sa, televizyon se youn nan pi gwo zouti ki pou detwi mas la. Paske yo ban nou l tankou se yon ti amizman, se yon ti detant, epi nou pran l, epi san nou pa rann kont, n ap absòbe, nou vin nòmalize konpòteman sa yo, epi nou vin mete tèt nou kote nou mete l la. Gon bann ti jèn bandi k ap mouri. Lè tout bandi sa yo mouri, nou menm ankò, yo itilize kò nou pou yo fè trafik ògàn. So, sa vle di ke se yon bagay ki konplike. Men gen twòp ipokrizi, gen twòp ipokrizi nan peyi a. Fò bagay yo chanje. Bon, jodi an, pandan m soti la, m ap vin tonbe sou atis yo. A, monchè, nou t ap ri m. Nou t ap ri m kòmsi si m ta site tout prèske pifò sektè enpòtan nan sosyete an, pou m ta kite atis yo, non, nou t ap ri m. Atis yo, kèlkeswa nan sektè atis yo ye, pral gen on recall pou tout atis. Paske atis yo koupab anpil. Atis yo pa inosan. Atis yo pa inosan. Se si ke sa fè plizyè fwa m di konsa m ap fè on videyo sou atis sèlman, m poko janm fè l. Men atis yo pa inosan nan destriksyon peyi an. Paske atis ka kontribye nan destriksyon on peyi avè nan bati on peyi. Si nou ta onèt pou nou ta mete tout atis nou yo sou on balans de konsyans epi pou nou analize, pou nou evalye nivo konsyans yo pa rapò a kisa yo pote, kòman yo soutni peyi an, lajenès, kilti, kisa y ap pwomote, kisa y ap voye monte, kisa ke yo voye monte, n ap wè ke atis nou yo pa regle on mèrd. Se poutèt sa, nan sektè, bon, m te bliye sektè, jan yo rele l lan, HMI, nou pral wè, pral gen, pral, gade, sa se on netwayaj ki pral fèt. Ou konn poukisa? Paske